Yo, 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 sa k ap fèt by Steph Beat? Jodi a nou gon nouvo atis nan kay la avè nou. Nou pral fè yon ti konvèsasyon avè l e l pral di nou kisa l pot pou nou. Sa k ap fèt, my bro? M anfòm, anfòm, maestro pa m. Sa k gen la, man? Sa k gen la? Tout bagay anfòm, man? Konnen, nou la n ap goumen avèk lavi. Kiyès ki F Blackson? Bon, e avan ke m esplike kiyès ki F Blackson nan, m ap di yon gwo kout bonswa avèk tout fanatik k ap swiv nou yo. Nou deja konnen l deja, F Blackson se yon pakèt bagay. E bon non m ki se Michel Kerlange, mwen se ti nèg Okap. Bon, F Blackson, lè m ap pale w de F Blackson, ou deja wè kiyès li ye ankò. M pa bezwen menm fin di w. Paske mwen se yon atis e m ap goumen tou nan moman m s on pwodiktè. Jis m reyalize videyo, anpil lòt bagay. M rete kwè gen anpil moun k ap swiv mwen bon lontan. Andedan Vè Studio, m ka di w s on lòt chanjman l ye. Rèd, rèd, rèd. Depi kilè w nan mizik? Bon, m rantre nan domèn mizikal ane 2014. Ki koz ki fè m te rantre nan mizik? Mwen te jwenn 2 blòdè m ki t ap fè yon kanaval. Lè sa gwoup sa te rele Top Posse. Nèg yo te mete m nan kanaval la. M wè m te byen pase, epi m te tou chwazi di fò m devni yon atis. Ok. Kounye a sa tou pouse w depi lè sa ou tou. Yeah, sa tou pouse m epi tou m kòmanse ap ekri, ap ekri menm lè mizik yo pa t rive sou moun, men de jou an jou m konnen bagay yo ap vin chanje. Ok. Ki pi move eksperyans ou fè nan mizik? Bon. Move eksperyans m fè nan mizik, kote ke m te gen yon maestro ki te rele m pou m al jwe yon pwogram. Pandan ke m pral jwe pwogram nan, epi li te di m tan l ap ban m pou pwogram nan. Apre pwogram fini, m ap chache maestro a, menm kòb machin m pa t gen pou m ale. Maestro a blo m. Maestro a blo m, menm kòb machin m pa t gen pou m ale, m oblije m dòmi anba yon machin. Anba kisa? Ou kraze studio, ou kraze studio a. Non, se verite. Ou pa ka pa ri. Se verite. An, w ap chache misye w pa wè l. Mwen pa wè l. E m pa gen kòb machin pou m ale lakay mwen, m oblije m dòmi anba yon machin. Lè m di anba yon machin nan, se yon kamyonèt, se yon kamyonèt ki kanpe yon kote, epi m oblije m dòmi. E pa nenpòt ti chen non. An kamyonèt la, alèz. Ok. Kamyonèt la, poukisa w pa t moute anndan kamyonèt la olye w anba l? Bon, e mèt kamyonèt la, gon pakèt nèg ki toujou moute sou kamyonèt la, y ap vole ponpe sou kamyonèt la, mèt kamyonèt la te mete pwa grate nan kamyonèt la pou moun pa moute sou li. Ou serye menn? Anpil. Enben tout bagay sa yo bagay eksperyans menn k ap fè nou pwogrese. Ki pi bon eksperyans ou fè nan mizik? Bon, pi bon eksperyans ke m fè nan mizik, m rete kwè se pandan ke m te Pòtoprens, lè sa m te rete Bon Repo pou Laplèn, epi mwen te gen yon maestro ki te rele m pou m t al jwe yon pwogram nan Ti Pak Oni Kolen, epi pandan m t ale m te rankontre ansanm avèk yon gran atis ki se Blezone ki te ban m anpil respè tou, epi nèg yo te vrèman sipòte m, bon, m p ap ba w manti, m santi jou sa s on bèl jou li te ye pou mwen. Yon eksperyans. Yeah, yeah, m dakò. Nan VS Studio, lè n ap vann atis yo, nou toujou fè yo chante yon refren oubyen yon vès ke piblik lan ka idantifye avè yo. Chante pi bèl vès oubyen refren w gen. Ok, m ap bay yon refren ansanm avè yon vès. M pa konn si l posib. Ale non. Ok. E kòm m gen 2 ti MC ki atake m, m gon mizik ki di, Kote fake yo? Refren an di, Kote fake yo ki ta pale yo? F Blackson rive sou yo ak nouvo flow. Nou konn bout yo, nou pral tepe djòl yo. Yo konnen nan game sa nou se sèl wa pou yo. Kote fake yo ki ta pale yo? F Blackson rive sou yo ak nouvo flow. Nou konn bout yo, nou pral tepe djòl yo. Yo konnen nan game sa nou se sèl wa pou yo, an. Yow, lè kamyon m start, se pa kou m ap fè. Lè m fin pèse nan rap, se tatou m pral fè. Fimen bòz everyday, se hatou m ap fè. Game nan chifonnen, hamskiz, m ap prese ba yo. Sa m te just sere pou flow, kounya se li m pral ba yo. Nego, rap sa pa karate, ki monopòl la. Si l gon MC ki fon fakten, m ap kite w kite lekòl la. Now, elèv pa ka pi fò ke mèt, m ap pito kite lekòl la. Minus 8, m wè dyèl pa gen kouto, m fè ak ponyèt mwen. E m ba fanm randevou, li pa vini, m kouche sou do, m fè laponyèt mwen. Yeah, yeah, yeah. Rèd, rèd, rèd. Sa rèd. Felisitasyon. Fantom oubyen Wendyy? Fantom an ladan. Fantom oubyen Baky? Fantom. Fantom ou Mechans-T? Fantom. Ou se yon vrè fanatik Fantom. Non, paske Fantom, m pa ba w manti. Mechans-T, m leve Laplèn, pandan Mechans-T te Wozanbè, se yon nèg nou toujou fòk ansanm, bay lè Tankou lè li pral jwe yon kote, m toujou prè pou m la. Men Fantom, m p ap trayi pou Nèvè. Ok. Ki bò w nan mizik? Ki nivo ou swete pou rete la nan nivo ya oubyen ou nan nivo Jay-Z oubyen nan nivo Fantom nan chak ni bagay gen nivo yo nan ki nivo ou? Mwen vle pou m nan nivo Fantom. Ok. Men ou konnen fò travay pou sa. Non, m ap travay. Avè God la. Yeah. Ki dènye pawòl ou ka di tout ti jèn k ap tande w yo? Bon, dènye pawòl m te ka di tout ti jèn k ap tande m yo, bon, gen majorite ti jèn ki nan mizik, mwen te kwè nèg yo pa fè respè yo. Lè m di w yo pa fè respè yo, e pa lè ou kenbe yon moun, ou kase tèt li osinon ay vòlè ou fè respè w. Paske mizik lan gen anpil prensip fòk ou ka aplike yo. Paske ti jèn yo vrèman yo pa aplike mizik, prensip ki gen nan mizik yo vre. Sa vrèman banm pwoblèm ansanm avè anpil ti jèn ki nan mizik. Ok. Sa e konsèy ou te ka ba yo pou yo? Yeah, konsèy m te ka ba yo, jis jere tèt yo, epi tou lè w avan w ale nan studio, toujou prepare w, paske sa w pral pote an, fòk pèp la renmen l. Pa di w pral fè yon mizik ou pral fè l pou sèl lakay ou tande l. W ap fè yon mizik ou pa fè l pou ou, ou fè l pou pèp la. Rèd rèd. Nou te gen nan Yoyo sa k ap fèt by Steph Beat, F Blackson, nou swete avè w yon lòt fwa, n a wè ankò. Bon, e m ap di anpil respè tou pou Steph Beat, paske sa fè lontan depi l ap ban m bourad, epi tou m p ap ba w manti, se yon nèg tou nan Las Americas ki ede anpil ti jèn. Si yon moun poko gen chans pou pase nan VR Studio, mezanmi pwofite.